Hello, hello, hello guys, kòman nou ye? Jan n ap gade a la, n ap gade El Diablo, alò mwen pote yon ti enfòmasyon pou nou. Anpil nan nou toujou ap poze kesyon, èske Manuela avèk Diablo pa gen yon istwa vre? Nan vrè vi, m ap fè nou konnen ke wi, yo gen yon istwa. Yo te gen yon istwa, paske malerezman istwa pa la ankò. An 2011, Manuela avèk Diablo te afiche yo sou rezo sosyo ke yo ansanm, e Manuela te ansent pou Diablo. N ap gade la nou wè yon bèl ti pitit gason. Se pitit sa ke Manuela fè pou Diablo. Non pitit la se Nicolas Espino Canela. Nou konnen vrèman non Manuela se Gaby Espino. Donk, pitit la pote non Manuela tou. Men apre, yon ti apre 3 zan, an 2014, yo vin anonse ke yo pa ansanm ankò. Men m ap fè nou konnen avan Manuela te avèk Diablo, li te gentan marye. Li te fè yon pitit fi, apre pitit la la. Apre pitit la avèk nan foto yo, avèk Diablo, menm papa pitit la la tou, men papa se yon aktè li ye, men m pa vin pale de li menm la. Se de Diablo avèk Manuela m vin pale nou. Manuela se yon Venezuelyèn, men aktyèlman l ap viv Ozetazini. Manuela gran pase Diablo. Diablo fèt an 88, Manuela fèt an 77. Men nan afè lanmou pa gen kesyon daj. Ok, moun yo te byen damou, m te byen renmen relasyon, men malerezman, Manuela avèk Diablo pa t ka kontinye. Diablo li menm li se yon Ameriken, men paran l se Kiben. Diablo li menm li fèt Ozetazini, men paran l se Kiben. Anfen, nou konnen Diablo se yon gwo aktè li ye, men li se yon chantè tou. Manuela li menm li se yon mannequin. Malerezman, relasyon pa t ka kontinye, men relasyon te kraze. Men yo gon lyen ki ini yo, de Nicolas, lè fèt Nicolas. Yo toujou ansanm, lè fèt la, ni papa, ni mesye mari l la, ni Angel, moun sa yo toujou ini yo, jis pou relasyon pitit yo. Alò, se tout sa m te pote pou nou. M panse nou satisfè de ti enfòmasyon sa m pote pou nou. Alò, pa bliye abòne ak chanèl la, kòmante, like. Ok?